Bonjou, bonswa tout elèv nou yo, ou menm ki te pran inisyativ sa, ki genyen rèv pa w se pale pòtigè, men ki gen difikilte ki pou te jwenn yon chanèl sou YouTube la, kote ke y ap aprann moun nan pòtigè a la baz pou pa kab pase nan nivo entèmedyè epi rive nan nivo avanse. Ebyen nou menm nou te pran inisyativ sa pa rapò avèk demann nou te jwenn, anpil demann, e anplis nou wè difikilte yon seri moun genyen pou yo kapab pale pòtigè a. Ebyen nou menm nou te kòmanse a la baz, kote nou genyen, jodi a se te twazyèm edisyon, se twazyèm klas nou t ap sòti, nou genyen de premyè klas ki te sòti. Ou menm ki jwenn videyo sa jodi a, ki tonbe sou chanèl sa jodi a, yon zanmi te pataje avè w, yon fanmi kèlkonk, anvan menm ou kontinye gade videyo sa, m ap envite w al abòne, pataje epi kite like pa w lan. Epi tou si w gen yon difikilte ou gen yon kesyon, antre nan kòmantè yo poze kesyon pa w la. Ebyen nou menm se avèk plezi pou n antre pou n kapab reponn ou chak grenn kesyon ke ou poze. E jodi an se twazyèm edisyon tankou m sot di an, ou pral aprann avèk nou kòman yo di yon moun oi an pòtigè. Nou tout konnen l konsa deja, se si ou rankontre avèk yon moun, ou pral kite moun nan, se nòmal, ou pa ka leve konsa pou ale. Kanmenm, fò di moun sa au revoir, oubyen pou di moun sa à la prochaine, oubyen di moun sa ou kapab di moun sa alò, yon lòt fwa ankò, epi an pòtigè, kòman yo di l? Ebyen, nou pral aprann sa ansanm avè m jodi a, kòman ou kapab di yon moun au revoir an pòtigè. Men nou pa prete pale twò long, pa bliye pataje, abòne, epi aktive ti klòch la, epi pou kapab jwenn tout videyo ke nou pral lage yo. Jodi a se twazyèm edisyon an, ou menm ki pat gentan swiv de lòt klas yo, antre nan chanèl lan, al swiv yo pou kapab kòmanse ansanm avè nou, pou kapab akonpaye nou nan katriyèm klas nou pral lage a dimanch pwochen, pou kapab rive nan menm nivo ansanm avèk nou. Ebyen, ann ale tou swit nan sijè prensipal la ki se au revoir an pòtigè. Kòman yo di sa? Au revoir an pòtigè. Ebyen, pa bay tèt ou pwoblèm, se poutèt sa nou la pou n kapab ede w. Ebyen, pou di au revoir an pòtigè, yo di despedidas em português. Despedidas em português. Repete ansanm avèk nou. Despedidas em português. Ki ekri la a, nou kapab wè l, se despedidas em português. M ap tande w. Trè byen. Ebyen, ann al wè divès fason ou kapab di au revoir an pòtigè ansanm avè m. Repete ansanm avèk nou kounye a, ou pral wè kòman, men tout divès fason ou kapab di yon moun au revoir an pòtigè, ebyen, ann ale ansanm avèk mwen. Até logo. Até logo, ki se à bientôt. Repete ansanm avèk nou. Até logo. Trè byen. Ki se à bientôt. Até breve. Até breve. Repete ansanm avèk nou. Até breve. Ki se ankò à bientôt. Até já. Até já. Ki se ankò à bientôt. Men ki gen yon ti diferans pa rapò avèk até logo e até breve. Ki diferans ki gen? Li menm, li eksprime yon dire ki pi kout toujou. Ou konprann? Sa vle di ke se yon moman pi kout ke posib. Pa egzanp, ou rankontre yon moun la, ou konnen apre 2, 3 minit ou pral rankontre moun nan, dimwens ke ou sòti al fè yon bagay byen rapid, moun nan sòti al fè yon bagay byen rapid, ou kapab di moun nan, ebyen, à bientôt, paske ou konnen trè trè rapid nou pral rankontre ankò, ou di moun nan até já. Ok? La, ou kapab di até logo tou, até breve, men ki kapab dire yon ti tan pi plis ki até já, ok? Ebyen la nou pral wè kòman yo di au revoir. Au revoir ki se adeus. Repete ansanm avèk nou. Adeus. Egzakteman. Ebyen yo di au revoir lòt fason ankò ki se tchao. Tchao. Repete avèk nou. Tchao. Egzakteman. Bon, gon bagay m pa konprann la a, mèt la. Kòman fè yo di adeus, au revoir, yo di tchao, au revoir? Ebyen, se poutèt sa m la jodi a. Se pou nou ede w avèk tout difikilte ou genyen yo. Ebyen, adeus vle di au revoir, tchao vle di au revoir. Men èske m ka itilize yo nenpòt lè? Oubyen m ka itilize youn nan plas lòt? Fè trè atansyon. Lè w di yon moun adeus, ou vle di yon bagay. Lè w di yon moun tchao, ou vle di yon lòt bagay. Ebyen, ann wè kisa, ki bagay sa yo vle di. Lè w di yon moun adeus, ou bezwen di moun nan orevwa, ou di moun nan adeus. Sa vle di se yon moun ke w konnen ou p ap janm rewè ankò. Ou p ap rewè moun sa ankò, ou dimwens, ou kapab rewè moun sa, men ou pa panse ke w kapab rewè l ankò. Ok? Ke kapab pase dè e dè zane anvan ke ou rewè moun sa ankò. Men nan tèt pa w, ou konnen ou p ap rewè moun sa ankò, ou di moun nan adeus. Ou dimwens, ou konnen, a, m ap rewè moun sa wi, men, tan ap pase. Ok? Lè sa w di moun nan adeus. Se adeus, lè w di moun adeus, se toujou yon moman tristès. Paske se yon moun ou konnen ke pou n rankontre ankò, se yon bagay ki pral trè difisil. Men tchao ki nètman diferan avèk tchao, ki se orevwa toujou, men ki lè w di yon moun tchao, yon moun ou konnen, a, m pral rankontre avèk moun sa a talè ankò, m pral rankontre avèk l demen, m pral rankontre avèk l aprè 1 an, m pral rankontre avèk l 5 mwa, m pral rankontre avèk l 5 an, men m konnen m ap wè moun sa a ankò. La mwen di tchao pou moun sa a. Mwen pa ka di moun sa a adios paske m ap rewè l, m konnen m gen pou m rewè l. Menm si m gen dwa pa konn ki jou, men m konnen fò m rewè moun sa a, m di moun sa a tchao. M konnen m te a moun nan jodi a, demen m ap rewè l, pita m ap rewè l, aprè 1 an, aprè yon semèn, aprè 2 zan, aprè 5 an, men m konnen ke nou gen pou n rewè. Lè sa a ou di moun sa a tchao, ou pa ka di moun sa a adios. Ok? Até a próxima. Repete ansanm avèk nou. Até a próxima. M ap tande w? Egzakteman. Ki se à la prochaine. À la prochaine. Até semana que vem. Repete avèk nou. Até semana que vem. Trè byen sa. Ki se à la semaine prochaine. Ok? À la semaine prochaine. Até amanhã. Até amanhã. Repete avèk nou. Até amanhã. Trè byen sa. Até amanhã, ki se a demen. Até mais tarde. Repete avèk nou. Até mais tarde. Alò, gen ti difikilte sa vrèman. Ebyen, ann repete ankò. Até mais tarde. Egzakteman. Ki vle di a pita. Ok? Até mais. Até mais, nou kapab wè la, até mais, ki se yon lòt fwa. Repete avèk nou. Até mais. Yon lòt fwa. Egzakteman. Ebyen, frè m, sè m yo, m te toujou pwomèt nou sa, lè ke mwen menm mwen la, m ap ansenye, m ap ba nou èd sa a, nan chak klas n ap lage, nou gen devwa pou n poste videyo kote natif yo egzakteman ap pale pou nou kapab gen abitid sa a pou tande natif yo. Se pa sèl nou menm k ap pale avèk ou la a k ap ansenye w, men n ap fè w tande natif yo, kòman yo itilize mo yo, kòman yo pwononse yo tou. Ebyen, ann al ansanm avèk mwen nan ti videyo sa a pou n wè kòman natif yo menm yo pale, kòman yo pwononse chak grenn mo ki genyen yo. Tchau, Lúcia! Até mais tarde! Tchau, Paulo! Ebyen nou sot tande sa k sot di nan ti videyo sa, ou menm ki ta renmen retande ankò, m panse ke ou kapab repase videyo a pou kapab tande sa k sot di nan videyo a. Ebyen nan lòt paj nou pral gade la, nou pral wè kisa k t ap di nan videyo a. M swete ke ou menm ou te deja gon kaye nan men w, ou te deja gon plim nan men w pou tande sa k t ap di yo, epi pou kapab ekri. Lè n rive nan lòt paj lan, pou n di w men sa k t ap di nan videyo yo, pou w wè si w te gen kapasite sa a pou te tande sa k te di nan videyo a. Ebyen n al wè avè m touswit kisa k t ap di nan videyo sa a. Paulo rive, Paulo di, Tchau, Lúcia. Até mais tarde. Ki vle di kisa? Nou sot wè kisa tchau vle di, nou sot wè kisa até mais tarde vle di. Epi Lúcia se non yon moun. Ebyen, Tchau, Lúcia, até mais tarde. Kisa Paulo di la? Au revoir, Lúcia, a plus tard. Ok? Kisa Lúcia te reponn? Tchau, Paulo. Paulo ki se non yon moun. Epi tchau, nou wè kisa tchau vle di deja. Tchau vle di orevwa. Lúcia te reponn, Au revoir, Paulo. Ann ale avè m ankò nan yon lòt ti videyo, paske mwen jije ke li nesesè pou tande plis kote natif yo ap pale, olye ke nou menm n ap pale pou w la, n ap ede w avèk difikilte yo, men lè w tande kote lè natif yo ap pale, se totalman diferan. Ebyen, ann al tande avèk nou nan yon lòt ti videyo kòman natif yo itilize metòd orevwa yo an pòtigè. Tchau, Melissa. Boa aula. Tchau, obrigada. Ebyen, nou te kapab retounen klas yo, nou kapab fè w tande ti klas yo 2 fwa, men nou p ap rete pou n fè tout travay sa paske ou menm tou, klas la pral rete twò long pou ou menm. Ebyen, si toutfwa ta klas la te, videyo a te pase twò vit, ou pa t gentan tande, w ap repase l ankò pou w tande. E sa k fè nou menm nou jije li nesesè nan paj k ap vini yo pou nou kapab di w tout sa k te di nan videyo a. Ou menm ekri epi tande sa k ap di yo lè ke w rive nan lòt paj lan kote nou pral montre w sa k t ap di nan egzakteman nan videyo sa pou w wè si w te gen kapasite, si w te tande egzakteman kisa k t ap di yo. Ebyen ann ale. Mwen konnen ke w p ap ka tande a 100%, men egzakteman si w swiv chak klas nou genyen nou te fè yo, etap pa etap, paske se yon metòd n ap swiv, m panse ke a 80% ou sipoze tande sa k sot di la. Ebyen ann al gade sa k t ap di nan videyo a. Paulo rive sa Paulo di, Tchau Melissa, boa aula. Opa, kisa boa aula vle di? Ah, ebyen se poutèt sa nou la jodi a, m pral ba w kisa boa aula vle di. Tchau nou konn sa tchau ye deja, e Melissa se non yon moun. Ebyen Paulo di, Tchau Melissa, boa aula. Nou kapab wè kibò Melissa te ye mezanmi. Melissa se nan yon sal de klas li te ye. Ok, ebyen ou bezwen di yon moun bòn klas, ok, ou di moun sa boa aula, kòm nou kapab wè, mwen note l pou nou la, nan vokabilè ki se boa aula, ki se bòn klas. Ebyen Melissa te reponn, Tchau, obrigada. Obrigada, nou konn sa l vle di deja. Nou konnen obrigada se mèsi. Lè se yon fi, ou di obrigada. Men lè se yon gason, ou di obrigado. Ok? Tchau, obrigada. Se sa Melissa te reponn. Au revoir, mèsi. Ebyen nou gen yon lòt ti videyo ankò ke mwen panse k ap itil nou anpil pou al tande kote ankò y ap itilize natif yo, alò pou n di ap itilize metòd orevwa yo an pòtigè. Ann swiv ansanm avè m. Tchau, Lúcia. Até amanhã. Tchau, Marina. Boa tarde pra você. Pra você também. Mwen panse videyo sa se youn nan videyo ki pase pi vit e ki gen plis bagay ki di ladan. Mwen jije li nesesè pou m fè w tande l yon lòt fwa ankò pandan ke ou menm ou gen kaye w nan men w, ou gen plim ou nan men w pou w anote tout sa k t ap di la yo. Epi lè n rive nan lòt paj la pou w wè èske ou te rive tande vrèman kisa k t ap di nan videyo sa. Ann retande yon lòt fwa pou di m èske ou tande vrèman sa k t ap di la yo. Tchau, Lúcia. Até amanhã. Tchau, Marina. Boa tarde pra você. Pra você também. Bon, kòm nou pa wè kisa k t ap di nan videyo a, men si toutfwa w ta renmen tande videyo a yon twazyèm fwa ankò, kòm nou gentan pase l 2 fwa deja, ou menm ou gen devwa pou w retounen, pou w fè yon ti retounen pandan w ap gade l sou YouTube la, pou w fè yon ti retounen pou w regade l ankò. Ebyen, n al gade kisa k t ap di nan videyo sa. M swete ke w te ekri yo nan kaye pou w wè lè nou rive la, èske ou te tande vrèman, èske w gen kapasite sa? M panse ke si w te swiv 2 premye klas nou lage yo, twazyèm klas lan se kontinite a nan bay la, m panse ke la w ap kapab tande ak 80% kisa k sot di nan videyo sa. Menm si gen nouvo mo ladan l, men nou pral wè sa nouvo mo sa yo vle di tou. Marina, sa Marina te di? Pandan moun yo fin fè yon bon pale, byenke nou pa t, m pa t kite nou tande kisa yo t ap di, paske se pa sa ki enpòtan, se pati kote yo di tchaw lan, kote y ap bay orevwa yo ki enpòtan pou nou, paske se li menm ki sijè prensipal nou nan klas sa. Ebyen Marina, pandan ke yo fin pale, yo fin pale, se te Marina ak Lucia k t ap konvèse, yo fin pale, yo fin pale, Marina pale, Marina di, Tchau Lúcia, até amanhã. Mezanmi, nan premye fraz sa a, m panse ke pa gen moun ki pral mande kisa yon mo vle di. Paske la nou gentan konnen nou se non yon moun, tchau, nou te sot aprann tchau ki se orevwa, epi até amanhã, nou fèk sot aprann la ki se a demen. Ebyen, Marina te di, Tchau, Lúcia, até amanhã. Au revoir, Lúcia, à demain. Kisa Lúcia te reponn? Lúcia te reponn, Tchau, Marina. Boa tarde pra você. Ebyen, boa tarde pra você, nou te aprann li nan dezyèm klas ke nou te genyen ansanm nan. Ebyen, m kapab repete pou nou kisa boa tarde vle di. Boa tarde vle di bon aprèmidi. Bon aprèmidi. Pase yon bon aprèmidi. Ebyen, li te di, Boa tarde pra você. Pase yon bon aprèmidi. Lúcia, sa Lúcia te reponn? Para você também. Sa para você também vle di? Pou ou menm tou. Você ki se ou. Ok? Ou, você. Dakò? Para você também. Pou ou menm tou. Também ki se osi. Ok? Pou ou menm tou. Men nou gon lòt ti videyo ankò pou n fè w tande egzakteman jan natif yo ap pale, m panse ke k ap itil ou anpil lè ke w tande lè y ap pale a vrèman, byen ke yo pale yon ti jan pi rapid, ou menm ou p ap gen difikilte sa pou konprann yo, pou tande sa y ap di lè y ap pale ansanm avè w. Ok, ann al gade ansanm avè m kisa k ap di nan ti videyo sa a. Até segunda, dona Isabel. Até segunda, senhor Silva. Tenha um bom fim de semana. Igualmente. Ah non, gen anpil bagay ki di nan videyo sa, m panse ke ou ta renmen retande l yon dezyèm fwa. Ebyen, m panse ke ou pa lage kaye a yon kote, ou pa lage plim nan yon kote. Tou de nan men w, w ap note kisa k ap di la yo. Apre sa, pou n wè kisa k t ap di nan videyo a nan lòt etap ke nou pral rive a. Ebyen, ann retande ankò avèk yon lòt fwa kisa k t ap di nan videyo sa. Até segunda, dona Isabel. Até segunda, senhor Silva. Tenha um bom fim de semana. Igualmente. Ok, se kisa ki t ap di nan videyo sa? Se kisa ki t ap di nan videyo sa? Lè Senhor Silva rive, Senhor Silva di, Até segunda, dona Isabel. Ok, até segunda ki se a lendi. Lendi, an pòtigè yo di lendi segunda-feira. Men brezilyen l ap pale, feira l pa twò itilize l. Ok, li itilize premye ki se segunda. Ok, li di até segunda, dona Isabel. Ebyen, kisa dona vle di? Isabela se non madanm nan. Ebyen, dona, nou te aprann li nan dezyèm klas lan. Menm ki pa t gentan swiv dezyèm klas lan, m ta renmen w fè yon ti retounen swiv li, al swiv dezyèm klas lan pou w wè kisa nou gen nouvo vokabilè n te met ladan pou w kapab konnen yo, paske se yo k pral itil pou chak klas ke nou pral wè yo. Dona nou, kisa dona te vle di? Dona se lè ke yon moun bezwen grade yon moun, pa egzanp, ou bezwen yon moun ki pi aje ke ou menm, ou bezwen montre moun nan ou gen respè pou li menm, ou mete dona devan non l. Ok, men alò dan le ka se yon fi, ou di dona epi ou site non moun nan, dakò? Ebyen, Silva te rive l te di, Até segunda, dona Isabela. A lendi, madam Isabela. Ok, kisa dona Isabela te reponn? Li reponn menm bagay la tou, até segunda, ki se a lendi, senhor Silva, ki se mesye Silva, dakò? Apre sa, li gen tousuit li ta pral swete Senhor Silva yon bòn fen de semèn. Kòman l te di sa? Tem um bom fim de semana. Tem um bom fim de semana. Ok, ki se pase yon bòn fen de semèn. Repete ansanm avèk nou. Tem um bom fim de semana. Trè byen. Senhor Silva te reponn, Igualmente. Igualmente, ki vle di kisa? De même. Nou te aprann sa nan dezyèm klas la. Dakò? Ki se de même. Ebyen, ann repete ti konvèsasyon ansanm avèk mwen pou n kapab gen metòd eple mo yo. Dakò? Alò, site, di mo yo. Eskize m, di mo yo. Ok? Até segunda, Dona Isabel. M ap tande w. Trè byen. Men Dona Isabel te reponn, Até segunda, senhor Silva. Tenha um bom fim de semana. Egzakteman. Igualmente. Trè byen, mezanmi. Ebyen, se sa k t ap di nan ti videyo sa, ou menm ki ta renmen tande l yon twazyèm fwa, ou gen devwa pandan w ap gade l sou YouTube la, fè yon ti retounen pou w kapab regad videyo a, pou w retande sa k t ap di nan videyo a, dakò? Ebyen, kounye a nou rive nan moman de revizyon. Revizyon se kisa nou sot wè otou. Nan tout klas ki ta nou sot gade la, kisa n sot wè yo, kòman yo te repete yo. Se yon repetisyon, se gade m pral gade kisa n sot wè yo ankò. Ebyen, pou kapab gen plis abilite pou tande. E revizyon sa a li fèt atravè videyo ankò, kote ke natif yo ki ap eksprime divès metòd kòman ou kapab di orevwa nan lang pòtigè a. Ebyen, touswit ann antre pou n akonpanye m pou nou wè kòman yo ap di sa tankou nou sot wè nan moman avan yo a. Ebyen, ann al gade ansanm avè m moman de revizyon sa. M panse ke tout moun ap kontan gade moman sa. M pa kwè ke ou pral note ankò paske tout sa k pral di la ou te gentan note yo. Si, pa egzanp, parèt yon nouvo mo, ou kapab note. Men m panse ke sa k te di nan videyo sa, se sa k pral di nan videyo sa, ou sot wè yo la. Dakò? Tchau! Tchau! Até logo! Até mais tarde! Até amanhã! Até a próxima semana! Boa sorte! Boa sorte ki vle di bonne chance. Ok, boa sorte. Obrigado! Boa aula! Bom trabalho! M panse ke mo sa nou pa t gentan aprann mwen, aprann li ansanm avè m, ki se bom trabalho, ki se trabalho, trabalho ki vle di travay. Ebyen la, dam nan te swete mesye a bon travay, kote l te di bom trabalho. Repete ansanm avèk nou, trabalho. Egzakteman. Ebyen pou di yon moun bon travay, ou di moun nan bom trabalho. Repete ansanm avèk mwen, bom trabalho. Trè byen sa. Obrigado. Boa viagem. Boa viagem, ki se yon lòt mo ankò ou pa t gentan aprann ansanm avèk nou. Boa viagem. Kisa viagem vle di? Viagem vle di vwayaj. Repete ansanm avèk mwen, viagem. Trè byen sa. Yon lòt fwa ankò, viagem. Egzakteman. Ebyen pou di yon moun bon vwayaj, ou di moun nan boa viagem an pòtigè. Obrigado. Boas férias! Opa, kisa boas férias vle di? Se yon mo nouvo ankò pou ou menm ke ou pa t gentan aprann ansanm avè nou, ke yo repete l nan videyo sa, nou gen devwa pou n di w kisa l vle di. Pou di yon moun an pòtigè, bòn vakans, yon moun ki t ap travay ansanm avè w ki pral antre an vakans, yon kòlèg de, yon kamarad de klas ki pral antre an vakans, w ap di moun sa bòn vakans, w ap di moun sa an pòtigè, boas férias. Repete ansanm avèk nou, boas férias. Trè byen sa ki se bòn vakans. Obrigado. Bom fim de semana! Nou sot wè sa nan konvèsasyon avan ki se. Pra você também. Bom fim de semana, nou sot wè sa nan konvèsasyon avan an, konvèsasyon Paulo avèk Lucia, kote Paulo te, Lucia te di l bom fim de semana, ki se bòn fen de semèn. Ebyen, para você também, ki se pou ou menm tou. Dakò? Yon moun ki di w bom fim de semana, oubyen ou menm ki di yon moun bom fim de semana, moun nan reponn, ou dimwens ou kapab reponn, para você também, pou ou menm tou. Bom dia pra você. O mesmo pra você. Bom dia pra você, nou te aprann sa deja ankò, ou di yon moun bom dia pra você, ou swete moun nan pase yon bòn jounen, dakò? Bom dia pra você. Ebyen moun nan kisa mesye a te reponn? Mesye a te reponn, o mesmo para você. Ok? Bom dia pra você, o mesmo pra você. Dakò? Pase yon bòn jounen, ou menm tou, pou ou menm tou, de même pou ou menm. Dakò? Ebyen, se sa li di la lè l di o mesmo pra você. De même pou ou menm tou. Ok? Tenha um bom dia. Igualmente. Yon lòt fason ou kapab di yon moun ankò pase yon bòn jounen, ou di moun nan, Tenha um bom dia. Repete ansanm avèk mwen, Tenha um bom dia. Egzakteman. Tenha um bom dia. Pase yon bòn jounen. Pase yon bon jou. Ok? Ebyen, la, igualmente, tout moun konn sa igualmente, nou te aprann li nan klas avan yo, e nou sot wè l tou nan menm videyo sa, nan etap avan yo, ki te igualmente vle di de même, ki vle di ou menm tou. Dakò? Ebyen, ou menm ki te pran tan w rive jiska lafen klas sa ansanm avèk nou, n ap di w mèsi e n ap konseye w pou w kapab retande klas sa ankò e abòne. Pa bliye se youn nan bagay ki esansyèl, pa bliye abòne, pa bliye pataje paske se pa sèl ou menm ki bezwen klas sa, m panse ke si w pataje klas sa avèk zanmi, fanmi, m panse ke w ap ede anpil moun ki gen difikilte pale lang nan, sitou moun ki fenk rive o Brezil e moun ki vle vin Brezil. M panse ke l ap itil nou anpil, ke ou menm ou pral gen yon abilite pou kapab domine lang sa. Dakò? Ebyen, n ap di mèsi, se twazyèm edisyon nou ki sòti jodi a. Nou genyen katriyèm edisyon ki pral sòti semèn pwochèn ki pral, alò, nan dimanch, e n ap konseye w etidye epi fè anpil kòmantè, poze kesyon, epi anplis pataje, pa bliye kite like pa w la. Ebyen, se te yon gran plezi pou n te la pou n anseye w jodi a pou twazyèm edisyon sa kote ke w aprann divès fason ou kapab di yon moun orevwa an pòtigè. Ebyen, mèsi, babay tout moun. Tchaw tchaw, até a próxima.